Antouka, Shabba se on nèg ki youn nan nèg ki pi entèlijan nan biznis sa a, ki konn kote l sòti e li konn kote l vle ale. Pandan tout nèg nan Djakout Number One santi y alèz, yo santi yo byen chita nan biznis lan, yo pa gen efò pou yo fè ankò, Shabba li menm l ap travay. Shabba li menm l ap fè albòm, l ap fè mizik, l ap fè videyo. E mesye yo poze yo menm, yo santi yo alèz avèk karyè yo genyen an. Tout bagay anfòm pou yo. Jodi a se konsekans sa a nèg yo ap peye. Lè gen pwodiksyon pou Djakout Number One, se Shabba. Tout chay la se te Ti Reji, Shabba, se Ti Reji nan studio avèk Shabba, travay epi rele nèg yo vin met vokal oubyen si se basis k ap vin mete bas oubyen gitaris k ap vin mete, just vin mete. Se sa l te ye. Se sa ki vin bay Djakout Number One pi gwo pwoblèm jodi a. Pi gwo pwoblèm Djakout Number One se mesye yo te tèlman alèz. Pandansetan Shabba li menm l ap travay, l ap prepare l nenpòt sa k rive a pou li menm toujou rete alèz. Shabba alèz kote l ye la. Shabba te gen yon deja genyen yon albòm k ap prepare pou tèt li. Paske Shabba se yon nèg ki toujou ap travay nan studio. Se nèg ki pa janm kanpe. Se sa k fè jodi a, Shabba pa an difikilte pou li fè djaz pa l. Paske l gen anpil bagay li gentan aprann nan biznis lan. Li gentan gen kontak yo. Li gentan gen moun pou l gen nan HMI yo. Tande. Shabba gentan gen moun nan HMI la, moun li bezwen bò kote l yo. Se sa fè ekip alèz jan li ye deja. Djaz la poko sòti non, men se yon djaz ki pi byen chita nan tout djaz k ap sòti yo la a. Menm pase Zafèm, se nèg ki se pi byen, Shabba pa gen efò pou l fè. Li gentan gen tout bagay prepare pou li. Tout moun, tout pwomotè, tout nèg ki envesti nan biz lan, yo avèk Shabba jodi a. Tout sponsò ki te a Djakout Number One yo, anpil ladan yo, se Shabba k mennen yo nan Djakout Number One. Genyen tou, Shabba ale, y al a Shabba. Y al a Shabba. Se sa fè, tout nèg nan djakout kounye a oblije al travay. Yo oblije pral aprann bagay ke Shabba gentan konnen 10 ans de ça. Paske yo menm yo t ap kale kò yo, pandan Shabba li menm li t ap aprann. Shabba se nèg ki travay anpil gwo nèt, Richie. Shabba se nèg ki travay avèk Shedly Abraham. Pi gwo pwodisè yo, pi gwo nèg ki gen tèt nan mizik yo, Shabba travay a tout. Shabba chita nan studio ap aprann de yo. Pandansetan nèg sa yo menm, yo t ap kale kò yo. Paske se, yo la senpleman pou y al jwe pou Djakout Number One. Se poutèt sa, jodi a, ekip, se djaz ki pi alèz nan moman an. M pa konnen pou pleyin djaz la, si l ap pran tan pou li mache. Men, pwoblèm pwomosyon, pwoblèm kòb, pwoblèm viza pou met, paske gen anpil nèg ki pral nan djaz la la jodi a ki pa gen papye, nèg sa yo, y ap jere yo paske Shabba gentan gen moun sa yo bò kote l pou jere. Imajine w, on djaz pral fè grand premyè li, se Montréal wi l prale, Kanada. Djaz la pral fè grand premyè li. Se pa Ayiti non l ap fè l. Ay, tout moun yo, tout gwo non yo, Shabba gen yo avè l jodi a. Tout gwo non nan biznis lan, Shabba gen yo. La a, Pouchon, Wowo, e tout nèg ki mèt djaz jodi a nan djakout yo, yo oblije al travay ansanm. W ap wè yo kounye a la a, tèt yo cho. Paske gen anpil bagay yo pa konnen, ke Shabba deja konnen 10 ans de ça. E gen frekantasyon yo pa t konn fè jodi a, yo pral eseye fè yo jodi a. E moun sa yo gentan bò kote Shabba. Pat cho, pi cho. Moun sa yo, mesye yo pral chèche gen bò kote yo, tankou sponsor, tankou nèg pwomotè k ap fè bal, e nèg k ap fè festival, e nèg sa yo bò kot Shabba yo ye jodi a. Paske Shabba te kontinye ap travay avè yo menm lè Shabba te nan Djakout Number One. Se la a pwoblèm Djakout la ye la a jodi a. Se la a Shabba li menm, li sou 2 albòm, li ta pral sòti twazyèm albòm li la a, li kite Djakout, li di, ey, ban m fè djaz mwen. Li pral travay mizik li te fè pou l sòti yo, li pral travay mesye kounye a l genyen nan djaz li. Ki vin mete l pi alèz. Pandansetan, nèg mesye Djakout sa yo, se moun yo pral chèche pou yo, pou fè pou yo jodi a. Paske yo pa gen Ti Reji, yo pa gen Shabba. Yo pral chèche moun pou fè pou yo. Shabba prepare l li menm. Shabba prepare l. Shabba se yon nèg k ap prepare l lontan la a sou mesye sa yo. Misye ap prepare l lontan. Ti nonm sa a, mwen m ba l respè l pou kote l sòti, pou sa l ye jodi a, e pou sa l fè nan ti tan sa a la a, nan ti tan sa a. Paske gen yon preparasyon, gen yon baz. Se pa moun k ap lonje men ba li, se moun k ap vin kote l jodi a. Pou di Shabba m vle travay avè w jodi a. Paske yo wè kote misye sòti, kisa l reprezante nan biznis lan. E defèt samdi a, T-Vice Djakout Number One ki pa fèt akoz kat pa vann nan, Shabba gen anpil bagay ladann. Anpil moun ap poze kesyon, si Shabba te la, èske sa t ap fèt? Sa ou wè grandè ti gason an, e kout li kout wi. Nèg nou konn ap rele nèg ki pi sòt nan etchèmay la, nèg, enben jodi a l montre ke se pa pale fransè l ye. Se pa konn li byen l ye, se pa sa l ye. Se pa sa w konnen an, se moun ou konnen an. Li mache anpil. Se pa sa w gen nan tèt ou a, ou gen dwa gen yon bagay nan tèt ou, li pa vo anyen, men yon grenn moun ke w konnen vo anpil bagay. Jodi a, Shabba montre nou sa. Anpil nèg k ap fè mizik jodi a, ki nan djaz jodi a, ki panse aprè 20 tan w ap alèz, Ou ta dwe pran egzanp de Djakout Number One jodi a, avèk T-Vice. Ki panse yo se gwo non nan biznis lan. Jodi a, mesye yo oblije retounen a zewo. Retounen a zewo, repanse. Pa gen manti nan sa. Yo oblije retounen a zewo, repanse. Shabba li menm, li pa gen efò pou l fè. Tout bagay yo deja la pou li. Tout bagay y ap tann li. Jan m di a, grand premyè djaz la, se Montréal l ap fèt. E gen patisyon pou nèg ki pa gen viza yo, gen moun ki gentan ap jere sa. Gen anpil moun ki gentan ap jere afè viza mesye yo pou nèg ki pa gen papye nan djaz la. Se moun ou konnen an. Se pa sa k nan tèt ou a. Jodi a se moun k ap mache dèyè ti nèg sa a pou di, ey, m vle nan pwojè sa a, m vle nan ekip la, m vle fè pati de ekip sa a. Yon nèg anpil moun pa t ba l respè pou sa l konnen, pou sa l ka fè a, pou talan l genyen an. Yo te wè sa k nan tèt li a, sa k ap sot nan bouch li a, se sa k te enpòtan pou nou menm. Men nou pa konnen sa k te nan tèt li. E sa k nan bouch moun nan, pafwa nou chwazi sa k nan bouch moun nan pou n pase li nan betiz, men nou pa konnen sa k nan tèt moun nan. Jodi a, Shabba montre anpil nan nou. Tan l te konn ap fè nan estidyo, ap aprann. Jodi a, li jwenn rezilta a avèk Ekip. Mwen pa di Ekip ap sòti. Ekip ap sòti. Ekip ap fè gwo bagay non. Li gen dwa pran tan pou Ekip sòti. E lè l sòti pou l fonse. Se konsa tou, sa depan de mizik yo sòti tou, sa depan de playing djaz la, jan mesye yo jwe. E m garanti nou tou, mesye yo gen gwo moun dèyè yo, k ap jere tout bagay pou djaz sa. Gwo moun dèyè yo. Mwen menm, m renmen pwojè a. M pa ka tann pou djaz la sòti mizik ke y ap sòti yo. Pou grand premyè djaz la nan Miami. Pou m al nan Ekip la. Mwen m di mesye yo bòn chans paske anpil moun ap tann yo. Anpil moun ap tann Ekip la. E Ekip la ap pote bon bagay. Patcho.